Mwen se senatè Patrice Dumont. Konjonkti a mande m pou m pale de tanzantan ak nou. Èske Core Group te deside pou pèp fransè lè jilè jòn yo t ap sakaje tout teritwa fransè a? Èske Core Group te deside kisa pou pèp meriken fè lè patizan Trump yo te anvayi Kapitòl la avèk vyolans? Non, Core Group pa t di m, li pa t fè yas. Se pa nou Core Group pi renmen ki fè l cho konsa nan zafè nou. Afè nou pa bon se vre, men nou pa timoun pou sa. Nou revòlte difèt Claude Joseph ak Ariel Henry konpòte yo an ti sousou bini ak Core Group. Abitan Ayiti rele Ayisyen. Yo pa rele kògwoupyen ni biniyen. Se Ayisyen ki gen dwa dirije Ayisyen. Selon prensip sa a, menm si pou koulye a nou pa gen ni prezidan ni premye minis, fòk se lespri demokrasi a ki gide aksyon politik nou tout. San eksepsyon! Mwen kwè li klè, pike devan pou yon moun vin prezidan oubyen premye minis paske detwa patizan avèk pati politik rele pou ou, sa pa reflete enterè jeneral peyi a. Epitou, Ayisyèn, Ayisyen, nou pa ka mande òganizasyon, enstitisyon, pati politik, pèsonalite k ap travay nan kad yon konsansis lajman laj, fè vit, fè vit, anvan blan an pran devan nou. Nou pa nan kous avèk blan. Pèp nou ba nou devwa konsansis lajman laj ayisyano-ayisyen, fòs viv peyi a ini, y ap pòte bon komisyon bay pèp la. E bon komisyon sa a, se yon gouvènman ki gen bon jan patriyòt ki sòti nan tout sektè peyi a, depi nan legliz yo, rive nan sektè fanm, sektè peyizan, sektè popilè, sendika, elatriye. Se sa ki demokrasi, malgre pa gen eleksyon sifraj inivèsèl.